Ariel, Pwofèt Bèje di w, met grenn nan mouda w atake lepè, madan fòkè, pou fè eleksyon la 2024. E si w pa prè pou fè eleksyon, mwen m ap prè ansanm avèk pati AMAD pou n pran pouvwa a nan men w 2025. Sa se klè. Paske si mwen menm nan plas Guy Philippe m di m ap fè revolisyon, sa m di pèp la m ap fè, m t ap fè l. Men Guy Philippe se bagay ti bouzen l ap fè, èske w konprann? Kisa? Ou tande, bagay ti bouzen, bagay ti komik, ou konprann? Paske revolisyon pa fèt nan bouch nou an. Kòman se aksyon k fèt, èske w konprann sa m di la? Kòman w eksplike sa w di a? A men bon m di w revolisyon, tout moun prè pou revolisyon epi arete Arab pa gen k fèt. Guy Philippe nan mawon, pa gen k fèt. Sa vle di pa gen revolisyon. Sa vle di yon nèg k ap fè revolisyon kanpe dèyè sa w di a epi w montre rezilta. E dayè tout moun gentan ba w sipò yo pou revolisyon fèt epi w pa fè l. Ou konprann? Bsap mouri. Mwen m ta gon pil moun ki kanpe avè m, ki viktim. Brother, m pa bezwen di w anyen. Ou konprann? Pwofèt Bèje pa nan bagay ti komik, pa nan bagay moun k ap pale met la, moun ki pa pran, ki pa gen de mo yo. Se sa m di w, sa fè ke nou menm nou pa dakò revolisyon an kounye a paske nou vle kounye a gon tèt ansanm paske wè moun y ap kidnape nan peyi a, y ap imilye moun yo, y ap bat moun yo. Ou konprann? Si te gen yon bon chèf deta, yon bon lapolis la k ap bay pèp la sèvi e pwoteje, nèg pa t ap ka kidnape moun, bat moun, vyole moun. Èske w konprann sa m di w la? Epi gade BSAP ansanm avèk lame Dayiti yo la, lapolis la, yo pa fè anyen. Tout moun e kòmsi se ede tèt yo. Ou konprann sa m di w la? M ta swete tout pèp ayisyen an siveye anwo, siveye anba paske atè a vrèman pyeje. Sa fè Pwofèt Bèje di avèk pati politik AMAD, nou prè pou eleksyon, sa m di w la, nou prè pou eleksyon. E nou mande eleksyon, e sa k fè nou di Ariel, si w pa fè eleksyon 2025 ke mwen k ap pran pouvwa nan men w. Ou konprann sa m di w la? Tete, se gwo koze w di la wi. Depi misye pa fè eleksyon, 2025 m ap pran pouvwa nan men Ariel. AMAD ap pran l, ou konprann? AMAD ap pran l. Sou ki fòm w ap pran l? Sou fòm legal, sou fòm legal. Paske nou trè legal, nou edike nan lekòl, ou konprann? Nou pa fè bagay ilegal nou fè. So, nou fè bagay legal pou nou fè tout pèp la kapab viv legalman, ou konprann? Egalite, fratènite. Ou konprann? Èske w panse jan peyi a ye la, Ariel kapab fè eleksyon? Li kapab fè l. Ou pa sikile, ou pa manje, ou pa bwè, ou pa kaka. Ou konprann sa m di w? Tout moun pa mache, ou pa bwè. Sa vle di si w manje, ou bwè, ou pati. Sa vle di ka gen eleksyon. Eleksyon ki sa k fèt? Se pèp ayisyen pou met tèt ansanm epi lapolis la ba pèp la sekirite y al vote. Epi pou n gen yon lòt chèf deta k ap ede nou voye timoun nou lekòl. Paske tout moun la, menm lè y ap dòmi lakay yo, y ap viv a kè sote. Nèg ap rantre lakay yo, kidnape yo, touye yo, vyole yo. Èske w konprann sa m di w la? Ou nan lari, w ap pran bal, ou pa konn kote bal la ap sòti. E moun ki a zam sa nan men yo a, yo pa menm ka achte l. Kiyès ki ba yo l? Menm chèf deta ki te la yo, senatè, majistra, prezidan. Ebyen nou bezwen lòt chèf deta pou nou retire zam nan men mesye, pou nou mete edikasyon, pou nou mete lekòl pwofesyonèl, pou mete chanjman, pou mete nouriti, pou nou voye timoun yo lekòl, pou nou fè tout bagay nòmal. Epi pou nou gen lapolis la, ou konprann, kòm lapolis la sèvi pwoteje, ou konprann, nèg ki pa dakò sèvi pwoteje, nou retire yo, mete moun ki ka ede peyi a, èske w konprann? Paske si gon lame la, lame a la pou ba peyi a sekirite, lame a pa la pou mete inifòm pou granmesi la, èske w konprann? Sa vle di, on nèg ki pa ka ba peyi a sekirite, pa ka fè peyi a mache, n ap choute bounda nèg la kout pye. Ou pale de akonpaye popilasyon an pou fè vote, èske w panse l posib nan geto yo? Li posib, paske pou m di w tout sa ki posib, li posib. Pou m di w sa, m di nou, kèlkeswa moun ki vle al nan geto a kounye a, ou kapab ale. Èske w konprann? Ou kapab ale. Se yon antant. So, mete tèt ansanm, paske nou antant a nèg yo. Bon, mesye konnen n ap retire zam nan nan men nou, n ap mete edikasyon, n ap mete lekòl, n ap mete lekòl pwofesyonèl, n ap ba w kòb pou okipe pitit ou, ou pa dakò, mouch ap mouri nan dyòl ou. E se konsa. Bagay konsa li ye, pandan m di w men tèl bagay k ap fèt, ou pa dakò, se chen k ap manje w. Men anvan m fè chen manje w, m chita avè w, nou pale, nou dyaloge, paske ou se lòm, mwen se lòm, nou se Ayisyen, nou pale kreyòl menm jan. Anmwen bon, ou konnen, jodi a la, n pa dakò ap fizye moun, n pa dakò ap touye moun. Depoze zam sa atè, anben pou peyi a kapab mache, paske Ayiti se pou nou li ye, menm jan lòt peyi ap evolye, anben menm jan AMAD la vle di, Ayiti an mach pou le devlopman, Ayiti bezwen devlopman. Men kiyès ki pou fè l? Pèp ayisyen, e pa lòt pou vin fè l pou nou. Se pa lòt nasyon pou, se nou menm Ayisyen ki pou vin fè Ayiti devlope. Gon pil richès nan peyi a, men kòm se yon pil vakabon n ap vote pou 1000 goud, pou 300 dola, anben yo kaka nan dyòl nou. E sa k fè nou pa dakò moun vote moun pou 1000 goud ankò, vote avèk konsyans ou, vote avèk nanm ou. E lè ke yon prezidan, anben li moute kounye a l konn sa pou l fè. Men lè l konnen l ba w 1000 goud la, l ap fè tout sa l kapab, paske l konnen se kòb li ki mete l sou pouvwa. E nou menm nou fè kwè nan tèt nou, e pa 1000 goud ki pral mete n sou pouvwa, men se pèp ayisyen k ap pran konsyans, k ap mete Pwofèt Bèje ansanm avèk pati AMAD, Ayiti an mach pou le devlopman, pati politik sa, anben nan palè nasyonal. Si m byen kwè la, e Pwofèt Bèje li menm li deja prè pou eleksyon wi la. Ou pa m prè, ou pa m chèlbè, ou pa bat AMAD mwen. Ou konprann, ou pa AMAD mwen, ou pa AMAD. Ou konprann, AMAD p ap sitire vakabon nan peyi a, l p ap sitire masisi nan peyi a, l p ap sitire madivin nan peyi a, li p ap sitire vòlè nan peyi a, li p ap sitire nèg a kostim a vès ki anndan palè, vòlè a vès yo, ou konprann, nan peyi a, li p ap sitire polisye k ap fè mechanste nan peyi a, paske nou bezwen bon moun, se yon pouvwa bon moun li ye. AMAD se yon pouvwa bon moun, se bon moun ki ka dirije peyi sa. Sa fè gen anpil prizonye ki nan prizon, ou konprann, se mete yo mete yo nan prizon. Gen moun tou, yo vòlè, yo touye moun, men yo gentan rann, m te ka di rann, kijan yo rele bagay sa yo, lè w fè yon bagay, pèn yo. Sa vle di, fò jij lan kapab rele moun sa yo, kapab libere moun sa yo pou y al lakay yo, paske moun yo gen paran, yo gen pitit. Gen de moun ki fè yon krim, se yon moun ki fè l fè krim nan. Gon moun ki vòlè tou, se yon moun ki fè l vòlè a. Men kounye a l ka pran konsyans de eta li, enben yo kapab rele l devan jij pou l al lajistis ap fè travay li, pou libere moun nan. Men w arete moun nan, moun nan sou 25 an nan prizon, li pa menm pase devan jij. Sa ne se fait pas, mesye. Sa ne se fait pas. Pou ki pòs ou prale la menm? Prezidan, monchè, wè, yon prezidan k ap pale la. Bon, tande, tande. Premye bagay m ap di pèp la lè m fin prezidan, je suis le président de tous les Haïtiens. Fransè l ye. Ok. E se pa yon amalgam pou di si Ariel pa kite pouvwa 2025, w ap pran pouvwa. Legalman, legalman, Ariel, Pwofèt Berger di w, met grenn nan mouda w antanke lepè, madan fòkè, pou fè eleksyon la an 2024. E si w pa pran, ou pa prè pou fè eleksyon, mwen m ap prè ansanm avèk pati AMAD pou n pran pouvwa a nan men w 2025. Sa se klè. Men legalman, n ap pran pouvwa a legalman nan men Ariel Henry, nan men André Michel, Marjorie Michel, paske si l pa fè eleksyon 2024 la la, Pwofèt Berger avèk tout pati politik AMAD ap rantre nan Palè Nasyonal, n ap ranje peyi a. E diskou sa pa diferan avèk diskou Guy Philippe la non? Bon, jiska mentnan Guy Philippe li menm se revolisyon. M pa pale w de revolisyon. Mwen pale w si Ariel pa fè eleksyon, mwen menm m ap rantre nan pouvwa. Sa vle di ke, tande, eleksyon, lè w wè yon moun di bon nou pral fè sa k rele revolisyon, li bon pou peyi a tou. Poukisa li mande revolisyon? Se paske nou nan soufrans, nan mizè, nan grangou. Men si moun nan kounye a fin tout, di tout moun, tout Ayisyen nou pral fè revolisyon, tout moun kwè. Epi nan aprè moun nan kanpe dèyè rido nwa, l ap gade moun k ap mouri. Se yon masisi nèg la ye monchè. Masisi pa pale nan dyòl. Masisi, masisi pa pale nan dyòl. Moun ki ka fè a, li kanpe li di m ap fè revolisyon. E pandan m di m ap fè revolisyon la, kote Ariel ye a m ap pran l. Kote nèg ye a pou l gade pou kenbe pouvwa sa m ap pran l. Epi, gade revolisyon fèt, tout bagay fèt. Men m di m ap fè revolisyon, m kanpe dèyè yon rido nwa, m kanpe dèyè yon mi. Ou konprann fò w byen pale, mi, M I R. M kanpe dèyè yon mi, ou konprann sa m di w lan? Epi w ap pale tenten. Sa ne se fait pas. Nan ki bò yo menm? Ki bò yo ye? Èske nan pouvwa oubyen nan opozisyon? Nan ki bò yo ye? Mwen menm m pa ni opozisyon, m pa ni nan pouvwa, men m ap chache pouvwa. Sa vle di ke pandan m ap chache pouvwa la, m bay dènye dèle mwen 2025. Sa vle di Ariel pa fè eleksyon 2025, w ap wè Pwofèt Berger te nan palè nasyonal, epi Ayiti chanje. Èske w konprann? Si pa gen eleksyon, ki w ap pa antre nan palè a? Tande sa m di w la, tande sa m di w la, legalman. Legalman, se eleksyon. Nou se yon pwofèt, e pa vre? Nou konn fè mirak, nou konn priye, nou konn modi vakabon. Ou konprann? Si Ariel t ap viv pandan 5 an, pandan 10 an, m al kot Jezi pou li. Èske w konprann? E pa vre? Legalman. A mwen di m se yon pouvwa, m se yon pouvwa. W pa wè nèg ki gen pouvwa m ye? Sa ka rive la talè m leve men m anlè lapli m fè lapli mouye nou sèlman men lapli pa mouye m non. Se yon pwofèt k ap pale, se pa nenpòt ki. Se yon onksyon k ap pale. Sa se yon pwofesi alò antre nan palè a. Bon. Kòman w ap antre nan palè a menm? W ap disparèt? Non m pa disparèt, m antre jan w ap pale avè m nan la, epi tout pati politik AMAD ap antre. Èske w konprann? E alye Ariel yo menm, sa w ap fè avè yo? Non alye Ariel yo, e sa k fè m di tout alye Ariel Henry, nou mande w pou fè eleksyon 2024 la la. Met grenn nan mounda w antanke lepè, a tout André Michel, Marjorie Michel, a tout lapolis, lame w gen dèyè w la, pou fè eleksyon, paske 2025, 7 fevriye 2025, mwen menm, m ap rantre nan palè nasyonal. Pwofèt la gen tout pouvwa sa pou di Ariel fè tout sa. Non, jiska mentnan, m pa t kanpe pou m di Ariel, men tèl, men tèl dele m te ba li. Kounye a m ba l yon dele. A di pandan m ba l dele sa la, li pa fè l, anben 2025, Pwofèt Berger ap nan tèt peyi Dayiti, n ap prezidan peyi Dayiti. Si 2025 rive, Ariel still rete sou pouvwa a, epi Pwofèt Berger still nan lari, kòman n ap konprann Pwofèt Berger? Kalonnen m a kout wòch, monchè. Kalonnen m a kout wòch. Kisa k lakòz nou pa wè Pwofèt Berger nan mouvman k ap fèt oubyen dèyè? Non, mwen m pa ka nan yon mouvman pandan ke nèg la ap di l ap fè mouvman epi l pa pase pa anba l al negosye kòb, ou konprann, epi pèp la menm ap pran gaz, pèp la ap pran bal, nèg la di gade nou pral fè revolisyon, n ap goumen, epi kou Ariel rele, hello brother, e on 100 dola w bezwen, men 100 dola, on sa k di w bezwen, men sa k di a, epi tout bagay kraze. Non, nou pa fè revolisyon dèyè manje. Nou p ap goumen pou peyi a, pou lajan, ni pou pòs. Men n ap goumen pou tout pèp ayisyen viv byen, pou timoun kapab lekòl, pou jèn gason antre nan fakilte, pou tout moun kapab viv byen, pou papa, manman, pitit kapab okipe tèt yo, pou tout menm jounalis, pou pa arete w, konprann, ilegalman, pou pa pran gaz nan je, menm jan y ap bay jounalis bal, y ap ba yo baton, pou nou gen respè, paske nou se katriyèm pouvwa, se pa vre? Se pa konsa? Ede m non mesye, la m pa konn anyen nan ba yo, se yon pouvwa m pral goumen pou m pran 2025, e nou pou ede m pou nou ranje peyi a, paske m p ap fè anyen san nou, e nou pou ede m pou n fè peyi a, sa vle di ke nou bezwen sa, e sa fè pwofèt Bèje di mesye wè jan sa ye sou mwen la, a di la, ou rete wè son rastaman ki pral nan pouvwa la, a di peyi a pral trè cool, trè bòdèl, paske twòp nèg serye antre nan peyi a epi kraze peyi a. Ou konn twòp nèg ki moutre yo se moun de byen, doktè, tankou doktè Ariel Henry, ou konprann, mizisyen, Martelly, ou konprann, pè Aristide, èske ou konprann, epi Jovenel ki t ap travay bannann ki te kwè nan nou, li voye kaka, a men mwen menm pwofèt Bèje, Rastafari ap antre nan peyi a epi tout bagay ap cool, nòmal, ou konprann sa m di w? Pèp la te di sa pou Martelly, yo te di w konn twòp nèg akò kounye a ba yo se yon vakabon wi. M pa vakabon jiska mentnan. Gen vakabon, gen rasta. Ou konprann? Lè w pale de rasta, de cool se moun ki gen lanmou nan kè yo. Lè w wè rasta, gen lanmou. Li, gade, yon moun ki rasta li panse. Ou konprann? Yon moun ki gen rasta li vle timoun li al lekòl. Yon moun ki rasta li vle tout moun kapab viv byen, kapab ekri non yo. Ou konprann? Rasta pa vle di kriminèl. Rasta pa vle di asasen. Rasta vle di inyon fè lafòs. Rasta vle di nous sommes un dans le Seigneur. Ou konprann? E menm jan nèg ki a bab la, e pa tout nèg ki a bab, menm jan misye ki a bab la la, ki masisi. Gen nèg ki a bab ki pè de fanmi tou. Èske w konprann? Men gen ki a bab ki masisi. Ou konprann? Ok, dakò. Ou gen yon mesaj pou nèg ak zam yo? Mesye, m ta swete nèg a zam yo depoze zam sa atè paske zam sa li pap itil nou anyen. Se detwi l ap detwi nou. Sispann kidnape pwòp frè nou, pwòp sè nou ki nan mizè. Sispann boule yo, sispann bat yo. Paske moun ki ba nou zam yo, anben l konnen se detwi l al detwi nou. Depoze zam sa, epi nan lòt gouvènman k ap vini, anben pou nou fè nou pase devan lajistis, konprann, epi nan aprè, pou lajistis fè travay li, pou nou okipe paran nou, epi that's it. Pwofèt Bèje modèl.